mesye. M gen Tony m pa wè l. M ap chache t-shirt nan mwen an la, m kwaze a t-shirt, li di gon bòl, li di men, m pa wè misye. Men sa m ap pran sans mwen, misye di m pa wè sou kat memwa li ye. M vin wè byen, se blofe misye ap blofe m. Kòman w fè gen pawòl ou mete sou kat memwa pou w vin di m li? M di fèk misye ap blofe m menm. M poko ka konprann anyen menm non. Ah, shit! Grangou. Merde! Fò m jwenn ak ti bagèt. M ta jwenn misye sou plas la la, wi. Ah, misye gon wòch kòb pou l ban mwen, men. Bon, èske m a jwenn misye, men? Gad. Ou grangou, wi. Di rad ou ban mwen. M ap jere w, m ap jere w. Di rad ou ban mwen. Kilè w ap jere m? Nou pral bwè byè lè fini, monchè. Chire l non, ou ka chire l, wi. Chire 50 real la, ban m yon bout ladan. M ap gen de kounya, m ap gen de, mwen gen youn. Enben, e pa cho non, kanmenm, di rad la piti mwen. Kounya konbyen kòb m ret nan men w la? 60 real. 60 real li ye. M rete 20 real. Respekte ti bagèt. Lè ti bagèt ap fè kou pou l vin ansanm avè l, m ap byen pran ti plezi m, m ap gen kòb nan pòch mwen. Mwen menm patnè bòs. Vòlè sa bèl anpil. Ap ap danse papa. Ap danse. M ap pran ti plezi m la men ni vizye la kèm se frape. Ou frape m twò fò tande papa. Sa w ap danse a? Oh. Al pa bay eseye non bòs. W ap danse mwen epi mwen m grangou. Grangou m grangou la pase dès kòb la nan men w tchou. Depi nou wè kè moun kontan nou menm nou toujou grangou. Nou toujou gen. Dès kòb la m pase la tchou. Mwen ap danse, danse. Fò w pa fè danse non papa. Ban mwen kòb la non piti. Bagay yo chanje wi tchou. Bagay yo chanje, bagay yo pran yon lòt fason wi. Ebyen, rès kòb ou bezwen la menm. Rès kòb la, rès kòb la ou te pran nan men ti dam nan. E li m ap pale w la, ou p ap ban mwen l? Èske ou p ap ban mwen l? M di w bagay yo chanje, m vin mechan wi. Ayayay, m vin mechan. Ou wè m grangou la? Ayayay, pa kite vant mwen fè sou. Si w grangou menn, ou ka di m ba w kòb pou al manje menn, ou pa ka vini pran pòz bagay ou la vin di m rès kòb ou. Pou mwen m pa ka di w ban m kòb pou m al manje, se rès kòb la m vin dèyè nan men w. Pa fè m pase papa, m di w m chanje. Ban mwen kòb mwen. Fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid mouche menn. Kòmanse moutre moun la papa, m di w bagay yo chanje m wap pale la. Ou pa nan ki ane w ye la? 2019 ou ye la. Konbyen kòb m te pran ankò 10 reyal? Se pa 10 reyal? 60 reyal wi. Ou ban m 10, konbyen m rete nan 50 lan? Ou konnen konsa nou ye mesye. Sòt ou avè m. Wè ki wap goumen avè m pou lajan. Grangou ou ye, grangou. Aprè sa, kouman l fè kou m wap gentan gen bezwen lajan. Ane chanje monchè, bagay yo gentan pa vin menm kote. Ok. Fè rapid, fè rapid papa. Al fè wout mwen tchou. Konsa bagay la ye mesye. Konsa. Ou ka, oh. Ou ka ban m plis toujou monchè. A pa vire lè w ban mwen tout kòb sa w ale nan figi m nan la. Bon, ebyen ok. M di w bagay yo chanje. Ebyen ok, m ka jwe sou ou. M ka jwe sou ou tou. Mwen sa m pa jwe non bòs. Oh, sa misye, misye, eh, sa misye, oh. Yo bòs, e lari m pran wi bòs. E lari m pran. Men, pa gen pwoblèm. E lari m pran wi. E menm la se. Anben, w ap, si w vle pran lari, fè lari. Menm si l pa chè. Ou mèt kenbe l. Kòmsi w te konnen donk. Men mwen m pa rete la, m grangou la, m pral nan ti bagay, nan ti bagay la. On vye ti bonbon la avèk on ti si. M ap fè dlo sikre, se jèn gason. Jèn gason n ye mesye, sa jan m ap di nou an sa. Ap pran pòz, pran pòz bagay nou, pran pòz. Pran pòz filozòf nou pa vle fè kou. Men m di mesye, mwen menm m fini lekòl tou men. Ou wè m pa ka al nan inivèsite, ou pa wè sa m fè. Fini lekòl bòs m pa ka al nan inivèsite. Kèt mesye, m pa wè okenn nèg nan bren an la non. M pa jwenn yon nèg menm pou m tèk, m ap cheke nan bren an la m pa ka jwenn yo. Nèg yo pati m pa wè nèg yo non mesye. Pa gen pwoblèm mesye. Non nèg nan bren an la, tout nèg sou blòf, ba yo sou blòf yo menm. Men Tony patnè m la m kwaze avè l, m pa janm kwaze avè l depi lè a menm. Depi jou m kwaze a misye an menm m pa kwaze avè l. Jan, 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 Jan. Sa k ap fèt la, patnè? Ebyen la. Mwen janm fèk ap mande pou ou la, wi, freo. Son nonm ou te ye la? Bon, dat m ap mache nan bren an la, menn, tout lari a la, m ap tcheke nèg, m pa ka jwenn nèg non, menn. Sa k ap fèt la? Ou konnen, menn, nèg tou poze, nèg trankil, menn. Bagay kontwòl ou non, menn. Nèg pa fè bri, menn, nèg poze piti, patnè. Kòman bagay ye pou ou menm? Monchè, ou bagay tèt anba, tèt anba, gen tèt anlè tou, pa m konnen. Se konsa bagay yo ye. Alò, ti nèg m ap di w, ou konprann? Ya, afè ti nèg se mistè, bro. Ah, e sa l ye. Men m pa nan serye non. Monchè, jan w pale a la menm mwen la, m pa nan serye tou non frè. Chè, ban m nouvèl ou man, te bay ti dam nan verite a. Monchè, m poko janm bay verite non apa menn. Bagay sa, mwen menm m bliye bagay sa menn. Pase, verite a patnè menn, e bon bagay m ka bay menn. Monchè, ou pa kab dòmi sou ba yo non bòs. Ou pa kab dòmi sou ba yo menn. Monchè, plis an plis pou m te ka ba l verite men so, ou m te di w sa deja, se pa renmen verite menn. Ou konprann sa m vle di w lan? Men bagay la pi enpòtan pou te single nòmal, ou konprann? Paske sa vrèman enpòtan paske si fi a tonbe amoureuse de ou menm, ayayay, ka gen pwoblèm frè, ou konprann? Tankou lè fin moun nan fin damou, lè fin wal esplike moun yon bagay men. Epi li pral di konsa, sa fè depi kòmansman li pa konprann sa papa di tout bagay sa yo, m pa konprann non. Bon, ban m di w yon ti bagay tou so menn. So, ou konnen m pa vle pèdi manzè menn. Pase, toutfwa menn, m al ba l verite la patnè, li ka oblije demake m bagay sa yo. M di w sa vre menn patnè. Verite a menn, m poko ka ba li menn. Sa fè wè m poko janm pran desizyon m non papa menn, sa m di w la. Monchè bòs, m ap ba w manti menn. Depi w koute konsèy Tony mèt la, w ap wè laglwa menn. Pase mwen m pa janmen ba nèg yon konsèy ki pou lage l nan tou, ou konprann? M konprann kote w ye a, pase m wè kòmsi sa w ta vle di a, e pou mwen w ye. Ou pa vle, ou pa janm vle bò kote. Bon, e mwen yo di w, e mwen k ap byen pase nan game nan. Konsa bagay la ye. Men ok. Ap tou ap mal pase bagay sa yo. Grangou a yon bon bòs ba ou. Èske m fè m rale nan figi pou m wè si m ka pa voye m al fè kou. Si pa li bezwen lajan, li bezwen lajan fò l di. Se gade m rale nan figi l la pou m èske pou l al dèyè l. E pou mwen ye. Ya, Ou konprann sa m vle di w lan? Konnen m pa ka kont ou frè. Paske m gentan konprann kòman bagay yo ye. Men sof ke m pa vle pèdi manzè menm. Ou konprann? Mwen konnen men on ne sait jamais dans cette vie. Depi lè madanm mwen mete m deyò a patnè men m pa janm kwaze avè l menm. Ou konprann sa m vle di w lan? So, m poko janm ka konnen ki desizyon m dwe pran menm. Ebyen pwoblèm p ap janm fini non dò. Pwoblèm p ap janm fini. Paske, patnè m p ap ba w manti menn nan bren an la menn m pa jwenn lòt nèg yo. Ou pa janm kwaze a t-shirt nan bren an menn, m pa kwaze a misye non apa menn. Non, misye magouyè l ye wi menn. E pa sa, dwòl se fè m konnen, on lè pandan m vin avèk ti bagèt yon kote, lè m mande ti bagèt èske l konnen mwen, ti bagèt di wi, epi li di l pa rekonèt mwen non. Misye di bagay sa. Ou konn sa misye fè menn? M kwaze a misye yon kote menn. Misye di m, o m gon pawòl pou m di w, m kite pawòl la se yon kat memwa menn. E la m ap reflechi mwen m pi bon, mwen m se yon enbesil wi. Bon, ki fè l vre? Kòman nèg la gen yon pawòl pou li mete l sou kat memwa a? A bon, sa yon boul kòb li ba w. E lè misye fin ale mwen e mwen ki enbesil. Monchè yon boul si papa. Monchè. Bon lè se kat memwa, se kat memwa pèdi la. Mwen misye se yon blofè li ye menn. Ton louj. E a blofè li ye, ou di sa ton louj. Monchè, m ap rete nan anba menn. M ap tou lage pase m e non m ap chache nan bran la m pa wè non. Mwen ka tou fè isit pase mwen konnen mwen pa gen m fè apa. Monchè, m prale patnè menn ou konnen. M ap chache misye m pa ka jwenn misye. Ah, jan m grangou la. Kèt! A make fechado. Lè l make fechado, a vle di ankò, a vle di l fèmen. Shit! Kote m pral bagay sa mache m manje la, jan m grangou la menm. Sèl vere la la ban mwen la menm. Dekouraje men nan lavi sa a wi men. Waw! Jan m grangou la menn, jan m grangou la. Tout bagay gentan fèmen, depi wè fè lè sa bagay fèmen menn. Gade yon pwoblèm pou moun mezanmi. Ou fon poze m nan. Salut camarade. Bonsoir. Kòman ou ye? Mwen byen, vous? Anfòm gras a Dye, m pa gen kontwòl ou non. Ah, mwen la. M pa sòti menm la. Kot Jean Jean? Misye la wi. Li anfòm. Ok. Ki kote? Pi devan la m abite, m pa rete non, tou prè a la. Sa monte lakay ou, sa pap deranje w? Sa pap deranje m. Ay, e nou abite nou gen bèl mezon. E poukisa ou pa abite, ou pa tou abite avèk Jenjen? Ah bon, sa k fè ke mwen poko ka abite avèk Jenjen nan kay, paske mwen gen yon seri de bagay ke m ap swiv nan li menm, ou pa konprann? Paske m pa vle kouri al abite avè l nan kay epi demen si Dye vle pou pwoblèm, ou pa konprann? Kòmsi ke sa mwen vle di w, paske li gen yon seri de zanmi m ke ki konn ap pale avè m, ap pale avè m yon fason, sa vle di li vakabon, ou pa konprann? Li gen lòt fi deyò a, men m pa konn si se verite, si se pa verite, men kòm ke mwen menm, mwen se yon jèn fi, mwen se yon demwazèl, gen de bagay ke fòk mwen ka eseye panse, ou pa konprann? M poko ka kouri fè bagay yo blòf konsa, ou pa konprann? Rapid konsa. Ou deside fè anyen menm, tankou abite an kay la avèl bagay. Bon, m ap panse sou sa, men m poko vle fè, paske m pa konnen sa l ap regle deyò a, ou pa konprann? Men ta nesesè paske si li di m ke li renmen w anpil, li ta nesesè pou l ta abite menm kote avè l, ou konprann? Men, li pa p yon pwoblèm ke pou mwen abite avè l nan kay, men fòk ke mwen konnen kiyès moun li ye byen, ou pa konprann? Fòk mwen devine ke ki sa yo, èske lè mwen nan kay la, pa gen moun k ap vin antre la, k ap vin joure m, ou pa konprann? Mwen konprann. Tout sa yo fò m jere yo, ou pa konprann? M ap rete otèl te bon mwen. Oh, e ta ale. Wi, n ap di kon kay la. Lè posib m a pase la, yon lòt fwa, ou konprann? Ebyen, m pral mete w deyò. Li pa gen pwoblèm non. Dakò. Dakò cheri. Wi, men jan m di w bagay yo ye a, wi frè m. Non, monchè, m di w sa deja men, ki gon aji kèlke bagay, pa pa fè bann emosyon pou mwen. Mwen menm vle panse, men ou konn sa m vle di w la. Yes. Bagay yo ye a, ou konn sa m vle di w la. Gad on valpa, e pa ti. Yo, yo, yo! Oh! Kisa? E konsa w ap kwaze avè m la menm? E konsa w ap chache kwaze avè m nan? Kisa? Ou gen linèt, e ti linèt la. Ou genlè pa wè kiyès non? Wè misye. Ou pa wè misye wi menn. Wè misye, kòman misye, misye tou renmen gabrialize moun. Yo, m pa fè yon ti konsa misye fè menm. E pa sa, wè si w ranse, la kokoratcho devan moun. E pa Janjan an? Wi Janjan menm, Janjan wi frè. Se banm la menm. Sa gen. Pa di m ane Janjan pè, m pa. Yo, a pa fin di m pou ki non pa sou 4 mwa pou fin di m pa w la, pa fin di m pa w la menm. Yo, m tèlman grangou la menm, wè, wè kounye wè m ap soti dòmi la. Se la m nan achte vye boutik sa la, se yo gentan fèmen boutik lan wi. Monchè, yo fèmen boutik lan, m tèlman grangou la menm. E kounya mwen menm a ti bagèt, se de magouyè nou ye mesye. E sou blòf nou ye. Alò, ou te fè m konnen w ap tcheke ti bagèt pou mwen, ou pa janm tcheke ti bagèt pou mwen. Yo, ti bagèt. M pa gen kòb petwo karibe nan menm non mesye. Ou pa gen kòb petwo karibe, kòman m fè konnen? Bon, nou ka boule. Abon kounya nou fin pran kòb la, nou mawon nou kite peyi a, Ayiti kounya. M pa gen kòb petwo karibe epi m ap mouri grangou. Se mande m ap mande moun nan lari. Mesye, janmen ou dwa soupe kou nou pa nan vant. Sa m konnen. Mesye m grangou mesye pa fè m manje non la. Ou ta pou mwen mande moun epi kòb la nan pòch nou, nan sere la bank. M ka manje non la paske m tou grangou m pa jwenn mwen manje la. M rache bay la fè m. Mesye kite m tande mesye. Daprè vou kiyè 3? Kiyè 3? Misye di m konsa, li gon pawòl pou di m. Ou kite kòb la nan 4 memwa. Yo, m wè mwen plis enbesil pase misye. Nèg yo, wè depi lè w m ap fè m yon ti bagèt, pa m fè m yon ti bagèt la, m wè se labouyè nou ye. M tou grangou la, nou pa fè vant mwen yon ti gade la mesye. Sa gen n ap pran kòlèt. Yo, men, m pa bezwen kòlèt ou patnè. Mesye deplase pase m gen 2 mwa m grangou men m pa jwe men m pa jwe, m chanje mesye, ane a chanje m pa jwe. Janjan m pa nan bagay sa mwen menm. M pa kab dòmi non vin frape m defo konsa wap manke m dega. Kounya la. Wap manke m dega non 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 m pa renmen sa w fè a monchè. A kounya la nou tout sou blòf. Se pa nèg sa wi. Kiyès ki ti blòf la? Ou wè ti makèt la, wè ti blòf. Non non mwen vin blòf mwen vin non mwen vin blòf wi menn. Yo ap wè sou nou toujou mesye. Poukisa sa se avèk blòf avèk ki nou konn la. Ti chet blofè pa Non ou pa vle kontwole lunèt la M ka pwopoze w. Blofè pa bay. Se nou nève mesye, pa fè m bagay sa mesye. M pa vle sou ou non. Bon men se mwen kale pa fè nou pa fè nou. M ap koupe sou ou, wè poze m ap koupe sou ou. A linèt blofè w la. Asi mwen bagay, n ap fè bagay magouy m ap koupe sou nou. A linèt blofè w la. Ok. M ap koupe sou misye wi frè. A linèt sa pa ban m pwoblèm nan vi la nèt. Kèt misye. Apa mwen wè ti kepi nan vil la menm. Al chanje m pa janm ka wè ti kepi nan vil la menm non. Bon mesye bay misye yon goumen menn. M pa janm ka wè misye menm nan vil la menm. M eseye ba nèg lan, m di bay nèg la, e patnè pa m li ye. Fò m ka pale avè l, wè sa m di w la menm. Ay! Deus papa. Bon. Sa ti gason an di an, li pa mal non. Li ban m yon bèl ide. Men, m poko ka kouri fè bagay yo konsa. Fòk mwen panse avan. Fòk mwen konn tout sa ke l ap mennen. M poko ka kouri fè bagay yo blòf konsa, men li pale avè m byen, sa di m nan, li byen pale men m pa ka kouri al fouye tèt mwen konsa. Fòk m oblije panse. Paske m pa vle demen si Dye vle m al fin depanse kòb mwen, bagay, epi demen si Dye vle, pou lavi mesye a atè mwen fè. M pa vle pou m wont tou demen, pami foul moun yo k ap swiv mwen, kisa m ap regle? Vrèman, li ban m yon bon ide wi men m ap eseye swiv toujou, m poko ka fè bagay yo konsa. But, sa m ap fè a, lè m deside pou m ap rele l, m mete l okouran, m esplike l. Konsa l a ban m yon pi bon ide paske m wè l pa ban m move konsèy. Ok, menm Jojo li menm, m pa konn si li kache m verite, m pa konn si li kache m sekrè, bon m pa konnen. Antoulèka, m ap swiv li, m wè toujou. Ale bon la men nan men nou mesye. Ale nou kout a bout la vin moutre pou mwen, m pa nan bagay sa. On ane a chanje m on ti jan vin fè nou kounya. Eben sak gen la mesye ane a chanje m bò la nou te sipoze pran lane an, ou konprann? San ipokrit, san ipokrit, menm yon bon bay mesye la, mesye pa bon, sak fè sa m bay mesye la. Ban mesye. Non, ou pa mérite tou m pa ba la mesye. Ou mèt tann mwen la. Mwen cho non men. Bon, li vin fè nou, konprann? Ah monchè nou poze men. Sa ka fèt la? Chè ti kepi konn toujou ap konsa tou tou kontan e pa bay ti kepi fò chanje. Ane sa 2019 li fò tounen tou nèf. Kon vin pi mal. Ane a chanje. Ebyen se lè sa m pi rèd nan tripotay la tou. Ti kepi tripotay pa bay. M pap bay misye la men yo konnen misye pa konnen ki wòl madanm li ap mennen deyò a. Mesye gen tout tripotay pa bay. Non monchè. Te sipoze gen bagay la sekrè pou kò. Non, si misye te yon bon nèg. M ba l lamen. Li te bezwen konnen sa k te pase. Li ta pran lamen an nan men m. Li konnen misye pa konnen. Tony, Tony! Yo. Ou pa m pa koute w pale anpil a misye non menn. Ann ale patnè men. Ti Kepi, e, m pa konnen, m pa konnen m pa kwaze avèk deja, pa gen danje non. N ap pale, sa m di w tou, tripotay pa bay. Ah, m tou, m pi rèd pou lari a. Ok, pa gen danje, bòs. M ap rive sou nou tou wi mesye, m ap rive sou nou, nou mèt poze nou. Ah wè, men sa pa nèg a papa. M ap rive sou yo, ou pa konprann, m ap rive sou nou. Ann ale bòs, ann ale. Ale sa wap nèg sa e pou mwen yo vini fè. Ah mwen just cool la pou la, mwen just cool la bay la, bay sa, bay sa, M ap rive sou nou, nou mèt poze nou. Se e fè la avè w pran plezi patnè, depi w zonm a nèg la m pa zonm avè w tou non frè m, doudou sa e menn, konsa m vle di w la menn. Bon pawòl, w ka di m, tande m, tande m. M pa ka renmen a nèg la menm. Wè nèg sa? M pale avè w, ou pa ka renmen avè l la mwen m pi renmen avè w tou, m tou pa zanmi w, konsa m vle di w la menn, nèg sa yo tripotay yo ye, m pa nan bagay avè yo frè m. M pa konn nèg ki renmen wè nèg la. Ann ale papa. Ok, ou konnen ou patnè m nan bren an menn, tout nèg ban m vag bagay sa yo menn, m pa nan bagay avèk yo, konsa m vle di w la. A gen la, a gen la, a gen la papa. A nèg pa kwaze menm non menn. Bay kontwòl ou menm non papa. Depi ane a chanje a m pa wè nou menm nou lage m. Bon mwen menm tou m pa wè w. Avè m avèk ti kepi sou plas la la menn pa mwen bay ti kepi avè w. Nèg tal pran wikenn yo ou konprann. N ap boule kòb nou, n ap boule kòb nou ou konprann. Sa l ye. Sa k regle menm? Monchè, kon bagay m vin di w la menn, poze menn. Ou konn avè m avèk ti kepi menn epi m ap bay misye kèlke konsèy, misye di konsa fèt kanal tripotay la men misye di al p ap chanje. Ah, m pa ka pran misye menn, wè sa m di w la menn. M te gentan di misye sa deja, wè sa m di w la. Fò chanje, fò chanje. Ane a chanje menn, m chanje tou menn, m chanje menn, wè sa m di w la, m pa ka fè yon ti kepi menn. Misye oblije rete sa l ye a, ou wè sa m di w la baz. Men e trè enpòtan. Misye oblije rete sa l ye a menn, wè sa m di w la, m pa ka fè yon misye, ou konprann? Men ti kepi tripotay pa, misye di konsa, ah, fèt kanal tripotay pa se sa. M pa ka fè tout jou m ap ba moun blofè non, vil, wè sa m di w la menn. M ap travay, wè sa m di w la, m ap travay, m ap fè kòb. Lajan ap boule, ou konprann? Li pa bon tou, li pa bon tou, bagay tripotay. M deside pa pou di rès vi m, ou konprann sa m di w la menn. Enben, pa gen cho non, men se tripotay. Sa gen menn. Fò nou kwaze ankò, papa. Non, pa gen cho non. Fò m wè w lakay la, wi. Ayi, bon, pa bon m vin lakay mwen, fò m wè w, wi. Pa gen cho non, pwoblèm non. Ok. Pa gen cho. Ok. On love. On love.